Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou m retwouve n pou n ka prezante n yon lòt edisyon Etanda. E non pa m se Forestal Arthel Le Prince, le fils du roi Yan et de la reine Yann. Jodi a, mwen vin fè yon diferans ant enfliyansè ak kreyatè kontni. Kòm nou ka konstate l, depi lè rezo sosyal yo parèt, plis moun chak jou, an patikilye jèn yo, detounen yo de medya tradisyonèl yo, tankou radyo, televizyon, jounal, magazin elatriye, pou yo tounen yo vè medya sosyal yo, tankou Facebook, Instagram, X, nan objektif pou yo ka rete enfòme. Sa ki pral vin ba l nesans a de kategori de moun sou rezo yo. Nan premye kote nou jwenn enfliyansè yo e nan yon lòt kategori nou jwenn kreyatè kontni yo. Mwen te ka ajoute yon twazyèm kategori ki se jounalis yo, men m ap kite kesyon jounalis la pou m trete nan yon lòt edisyon. Ki diferans ki genyen ant yon enfliyansè ak yon kreyatè kontni? Avantou, yon enfliyansè se yon moun oubyen yon mak, wòl li se enfliyanse lòt moun. E motivasyon premye tout enfliyansè se fè lajan. M vle nou klè sou sa. E pou yo ka fè lajan, yo prè pou yo kreye nenpòt ki sansasyon e nenpòt ki buzz. Depi sa ka ba yo views, like epi abòne. Sa vle di, yon enfliyansè, objektif li se gen plis abòne chak jou pou li kapab jenere lajan. E gen plizyè mwayen yon enfliyansè ka jenere lajan. An premye, se sou rezo sosyal yo, avèk kesyon monetizasyon yo. E an dezyèm, se pa rapò avèk sponsò enfliyansè sa ap jwenn. E pa bliye, tout ou gen plis abòne, se plis posiblite ki genyen pou gen plis sponsò. Ann ale kounye a sou kreyatè kontni. Yon kreyatè kontni, menm jan avèk yon jounalis, se yon pwofesyonèl enfòmasyon e ki gen yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan siveye aske odyans li an gen aksè a yon enfòmasyon fyab, etik e pwofesyonèl. Sa vle di ki ale de kontrè avèk enfliyansè a. Si motivasyon premye enfliyansè a se te fè lajan, motivasyon premye yon kreyatè kontni se fòme e enfòme odyans li an. Nan sans sa, yon kreyatè kontni toujou siveye aske enfòmasyon l ap divilge sou paj li yo se enfòmasyon ki ka verifye, se enfòmasyon ki fyab, enfòmasyon ki baze sou etik e sou sa pwofesyon an mande. Youn nan bagay ki enpòtan pou n soulinye, yon kreyatè kontni pa yon toutis. Se de moun ki jeneralman gen yon chan dekspètiz. Pa egzanp, ka gen yon kreyatè kontni ki espesyalize nan kilti, tankou Etanda. Ka gen yon kreyatè kontni ki espesyalize nan kesyon politik, ki espesyalize nan kesyon konfli. Men ou p ap jwenn yon kreyatè kontni ki se yon toutis ki entèvni nan tout domèn, l ap vrèman difisil. De nos jours nou ka konstate li sou rezo sosyal yo, nou jwenn anpil enfliyansè, Anpil moun k ap kreye buzz chak jou, anpil moun k ap bonbade n avèk de fos enfòmasyon nan sèl optik pou yo ka jenere lajan. E anpil fwa, se yo menm ke n swiv. Lè w gade kont rezo sosyal enfliyansè sa yo, se de moun k ap kouri nan 200, 400, 500 mil abòne. Sepandan, lè n gade kèk ti kreyatè kontni nou genyen, m ap pale nan kontèks ayisyen an, se petèt de moun ki genyen 5000, 10 000, 15 000 abòne, etsetera. Èske sa vle di sosyete nou an pa enterese a choz de lespri? M pa konnen. Men sèl sa m konnen se ke li enpòtan pou pwofesyonèl enfòmasyon yo pran responsablite yo pou yo fòme e enfòme popilasyon an davantaj. E jan m te di l nan emisyon m te fè avan, wòl Etanda pa sèlman fè pwomosyon pou kilti a an jeneral, men wòl Etanda se tou fè edikasyon pèp la, edikasyon odyans li an. Nan sans sa, pou nou ankouraje nan travay ke m ap fè an, mwen konseye nou abòne, like, epi kòmante si nou estime travay m ap fè an se yon travay ki nòb. Mèsi tout moun, nou kase randevou pou yon lòt fwa pou n ka pale n dan lòt sijè ki petèt bokou plis enpòtan. Non pa m se Forestal Artial Le Prince. Let's go!